yo rekoumanse. Depi Ayiti fin egziste ofisyèlman, toujou gen kont-revolisyon ladan l. Sa vle di nou rekoumanse. Lafrans mande nou pou n ranbouse, nou rekoumanse. Yo touye lanpèrè, ki se pi gwo pwoblèm peyi Dayiti. Vodou a rekoumanse, li pran lanpèrè, l foure l anndan yon fò l, paske te gen 48 an ou pa t sipoze site non Jean Jacques Dessalines nan peyi Dayiti. Vodou a chanje non Dessalines pou l ka kontinye venere l. Alò l rekoumanse. Li siblime lesklavaj la. Li siblime menm atravè kou kont-revolisyon l ap pran yo pou l egziste. Men se gras ak vodou a Ayiti ap rekoumanse, paske vodou a kòm abitak, li kenbe tout konsa, li kenbe yo anndan kannari Ibo a, ki se depo, ki se jar ki kenbe latradisyon. Se pou sa nou gen yon lwa nan vodou ki rele la Grande Ibolele, celle qui porte les jarres sacrées du vaudou. Et à l'intérieur de cette jarre, c'est quoi? C'est nos traditions profondes. Je disais, Haïti, terre de tous les commencements, Haïti en tant que terre, en tant que terre de haute montagne. Ayiti pa rele terre de haute montagne paske l gen yon pakèt mòn, paske l gen yon haute tradition, haute culture. Men se youn nan tè qui a gagné sa guerre mais qui n'a jamais gagné sa paix. Li toujou gen yon pèpetyèl rekòmansman, yon pèpetyèl remizajou, sitou vodou a antanke abitak, vodou a antanke laboratwa, li toujou k ap peye. So se youn nan rezon ki fè nou batize ekspozisyon an Haïti terre de tous les commencements. Nou koumanse, men pa paske nou renmen rekoumanse, pa paske nou gen fòs toutan pou nou rekoumanse, men nou gen rezistans paske nou pa gen chwa pou nou rekoumanse. Si nou pran egzanp Ayiti, ne Ayiti, fondasyon Ayiti pou mwen koumanse depi ofisyèlman 14 out 1791, kote chak grenn mawon, chak grenn esklavajize ki te rive sou tè a te deside 14 out 1791 nan seremoni sa a, ki te seremoni alafwa politik e relijyez, yo te deside met tèt yo ansanm pou yo kreye yon nanchon. Apati de 21 nanchon an, yo kreye yon sèl nasyon, ki se nasyon ayisyèn nan, avèk yon sèl lang, avèk yon sèl kilti, men yon sèl kilti a se melanj tout sa yo genyen, valè yo chak genyen, valè ke yo te vin jwenn sou tè a ki se Amerendyen, e menm valè kolon an tou, paske on ne peut pas faire refaire l'histoire. Fransè a, kolon yo, Amerik, e Fransè ou Espanyòl, yo kite anprent yo anndan tradisyon an nou, nan kilti nou, e nou pa gen anyen n ka fè pou sa, e se yon senbòl pou nou konn kiyès nou ye, e poukisa nou sa nou ye a. So nou rekoumanse. Nou toujou koumanse, yo te sòti nan Kap Lawou Kongo, yo sòti nan plizyè tribi d'Afrik, enben yo rekòmanse lè yo rive sou tè Sendomeng, aktyèl Ayiti a. Yo rekoumanse pou yo egziste. Yo rekoumanse reziste. Yo mete lame endijèn yo kanpe, yo mete tout sa yo genyen pou yo fè yon revolisyon, yo rekoumanse. Enben yo rekoumanse ankò, yo kase yo. Yo genyen, yo fè anpil esè pou yo gen gè la. Yo pèdi. Enben yo rekoumanse, yo kontinye, yo rekoumanse jis yo genyen, jis yo fè 14 out, yo fè 22 out, yo fè 18 novanm, e jis li rive nan premye janvye 1804. Yo rekoumanse. Depi Ayiti fin egziste ofisyèlman, toujou gen kont-revolisyon ladan l. Sa vle di nou rekoumanse. Lafrans mande nou pou n ranbouse, nou rekoumanse. Yo touye lanpèrè, ki se pi gwo pwoblèm peyi Dayiti. Vodou a rekoumanse, li pran lanpèrè, l foure l anndan yon fò l, paske te gen 48 an ou pa t sipoze site non Jean Jacques Dessalines nan peyi Dayiti. Vodou a chanje non Dessalines pou l ka kontinye venere l. Alò l rekoumanse. Li siblime lesklavaj la. Li siblime menm atravè kou kont-revolisyon l ap pran yo pou l egziste. Men se gras ak vodou a Ayiti ap rekoumanse, paske vodou a kòm abitak, li kenbe tout konsa, li kenbe yo anndan kannari Ibo a, ki se depo, ki se jar ki kenbe latradisyon. Se pou sa nou gen yon lwa nan vodou ki rele la Grande Ibolele, celle qui porte les jarres sacrées du vaudou. Et à l'intérieur de cette jarre, c'est quoi? C'est nos traditions profondes. E jiska prezan an Afrik, w ap wè gen de gwo seremoni kote chak 7 an, yo pran jar sa yo met deyò pou yo lave vil la, pou yo lave peyi a. E nou menm nou genyen l anndan yon fò nou, e nou fè seremoni chak ane pou nou rele, n ap koupe gato lèwa, e n ap pote mayoyo, e n ap pote kannari Ibo oswa kannari Kongo a. Nou rekoumanse pi rèd. Nou 48 è, 48 an, tout moun ap tann pou n fè erè, pou n site non Desalin, anben nou pa site l, nou rebatize Desalin yon lòt non, nou kenbe l anndan yon fò a. E nou tradisyon an la paske nou kenbe tradisyon anperè a avèk sosyete sekrèt yo, anperè a toujou prezan. Nou ba l non vanyan, nou ba l non anpil nan nou pa konnen, e nou ba l non kote. yo konfonn dèfwa lè n ap di Sen Jak, yo di, a, ben se Sen Jak Majè y ap okipe. Anben wi, dèfwa se Sen Jak Majè n ap chante vre. Men dèfwa tou nou rekoumanse, se sè, lespri de sè, an vodou, an fon, sè, S E vle di espri. Ebyen se sè, lespri de Jak, Sè Jak. Sè Jak pa la, se chen l ki la. Sè Jak pa la, se chen l ki la. Sè Jak pa la, e chen an mòde mwen. Anben Sen Jak, lespri de Sen Jak, menm si l pa ta la, menm si lanperè pa la, men fo Ayisyen yo mòde nou. Fo Ayisyen k ap vann peyi, k ap patisipe nan kont-revolisyon an, mòde nou. So, vodou a kenbe menm revolisyon an pou nou refè a, li kenbe l pou nou, pou l montre nou ki erè n ap fè e ki erè nou p ap fè e ki jan pou nou vanse. Li kontinye jiskaske nou vin genyen sa yo rele kanpay antisipèstisyez. Enben, se la ankò. Vodou a kenbe pandan kanpay antisipèstisyez, tout sa l genyen, li sere l anba tè. Legliz vini, yo boule, yo kraze, yo detwi. Enben, vodou a, li siblime yon lòt fwa ankò, l rekoumanse. Tan pou l peri, li pito pran tout sa l posede, l fè kòmsi se pou legliz li ye, li di vin batize l pou mwen, piske se ou k premye relijyon. Pou l ka egziste, pou l ka fè revolisyon. Si n ale nan sèten seremoni, n ap wè dèfwa, tanbou an make lapawas. Enben, se paske lè blan, lè prèt la, yo te pran tanbou a, yo fè, yo make sou li, yo ekri lapawas pou prete lapawas, pou y al boule. Men, pifò nan tanbou sa yo, pifò nan akseswa yo pa t al boule vrèman. Yo te ale nan gran mize, yo t al vann yo aletranje. E vodouyizan li menm, chak tan l fè yon nouvo tanbou, li ekri lapawas pou li, sou li. Sa vle di, depi yon pè pase, depi yon moun k ap fè tripotay pase, li di gen yon vodou la, depi l wè l make pwopriyetè lapawas, a men se pou legliz la li ye, li siblime l, li rekoumanse viv. D'où gen Emilienne ki la kòm manbo, ki ka temwanye, nou gon menm lè n ap salye tanbou an, nou, youn nan premye chante yo, nou salye lapawas. On moun yon lè di, poukisa lapawas? Enben, si se lapawas Sen Chal, lapawas Sent Bènadèt, lapawas Sent Iv, enben moun nan di, anben se Sent Iv, se sen patwon perisil sa. Enben non. Se yon lòt fason, yon fòm de mawonaj pou n siblime sa k pa bon an, pou n transande l, pou n kontinye egziste. Paske li raple w nan chante a, li di w, lapawas o, ki voye rele mwen. Lapawas o, ki voye chache mwen, ki voye rele m, lapawas nouvèl gaye. Se depi lapawas voye rele w, se lapawas ap vin pran w. Se swa l vin pran sa w genyen pou l boule, pou l konvèti w, oswa pou l fè w peye amann, mete w nan prizon. Enben, depi nouvèl la gaye, jan tanbou an bat la, nouvèl la gaye, tout moun epapiye, sere tanbou yo. E tan pou yo di tanbou, dèfwa yo rele l, yo di Mari. Mari nouvèl la gwonde. Mari manman Jezi, wi. Yo site non l, sa vle di, menm nan lang lan, li rekoumanse, li fon, li kreye jargon pou l egziste. Li di w Mari nouvèl gwonde, o gwonde non anwo lakay tande, anwo lakay tande, anwo lakay koute, Mari nouvèl gwonde, o gwonde non. Sa vle di li ba w. Depi l chante Mari nouvèl gwonde, sa vle di se Lavyèj Mari k ap chante. Li gwonde, anben, manman Mari, manman Mari, lapawas la gwonde, anwo lakay koute, agoch koute, adwat koute, mòn nan koute, nouvèl la gaye, depi w tande moun legliz sa ap vini, ann sere yo. Li kòmanse ankò. Li kontinye. Anpil moun mouri, anpil vodouyizan mouri, men yo rekoumanse. Se yon pèpetyèl remizajou. E pèpetyèl remizajou a rive menm an 1986, kote youn nan pi gwo masak te fèt sou vodouyizan. 1700 oungan ak manbo te boule, te lenche vif. Enben, vodou a rekoumanse. Talè a te gen vizit yon seri de, yon asosyasyon vodou Zantray Nasyonal ki vini, e m te chante avèk yo yon chante sou zantray ki te fèt an 86. Gen youn, yon lòt oungan nan Kafou ki te fè yon chante, yo rekoumanse. Kote n ap mete lwa yo? Yo di konsa y ap dechouke oungan yo, kote n ap mete lwa yo? O lwa sa a, se lwa manman mwen. O lwa sa a, se lwa papa mwen. Yo di konsa y ap dechouke bòkò yo, kote n ap mete lwa yo? Nou rekòmanse. Vodouyizan rekoumanse. Yo vin ak kolera, yo di e nou k vin ak kolera, yo vin avèk sida, yo di se vodou k vin avèk li, yo vin avèk yon pakèt chikungunya, se vodou. Anpil maladi, jiska jodi a y ap di se Ayisyen ki tou, se vodouyizan k ap ame, k ap beni, k ap bay pouvwa ak gang ame, lè geriya ame. On peut même dire les terroristes. Men vodou a rekoumanse. Li rekoumanse, li kenbe tradisyon l. Li kenbe Lafrik la vivan. Li kenbe tout sa, gen de seremoni n al fè an Afrik, Afriken pa, li pa egziste ankò an Afrik. Se yon konba pou la memwa. Se konba pou la memwa, se yon pèpetyèl remiz a jou, remiz an kesyon e rekòmansman. Se yon fason pou nou li ekspozisyon sa a, se yon fason pou nou li 21 nanchon an, 21 tribi a, listwa peyi Dayiti a, listwa yo pa vle nou konnen an, atravè chak grenn artefak, chak grenn objè sakre ou non sakre, chak grenn objè artistik ki anndan hounfò sa a, tanp sa a, perisil sa a, badji, jan w vle rele l la, yo chak rakonte yon moso nan listwa peyi Dayiti, espesyalman nan istwa vodou an. Menm chak ti cheval ou wè yo, jan m te wè Acedis ap rakonte l la, efektivman, se gè lendepandans lan. Nou toujou an pèpetyèl mizajou, nou toujou nan yon goumen, nou toujou sou cheval nou, lè Ayisyen di w, pa kite chwal m ogou m lan monte m, pa kite ogou m monte m. Moun nan konvèti, men l pa janm jete manchèt li. Men chak Ayisyen gen yon ogou anndan l, gen yon Desalin anndan l. Nou rekoumanse yon lòt jan. Chak grenn pakè Kongo, yon grenn govi, li mèt se yon moso, yon boutèy, li mèt se akseswa, sa ki parèt yon akseswa ewopeyen. Li rakonte yon pati nan istwa vodou a e nan listwa Dayiti. Li rakonte yon pati nan kolonizasyon fransèz la ou espanyòl la, jis pou l rive la kote l pral rive a, e an pasan deja pa lèzamerendyen, pa lèzotoktòn ki te premye Ayisyen yo, ki se mèt tè a lè nou di n ap mache sou zo grann nou. Anben, zo grann nou yo, ke nou mache, nou pa respekte. Pa egzanp, si nou pran, pandan nou nan nò, anba Salin, Pwèrto Reyal, kijan nou mache sou yo, kijan moun ap fè de fouy ki ilegal. Y ap pran, n ap mache, n ap vann, n ap vann bay tout mize, n ap kase yo avèk pikou, avèk rach, n ap di se dyab yo ye, nou kite anpil vye pwotestan vin di sa yo pa dyab, se dyab yo ann jete yo lè fini y al vann yo. Nou mache sou zo grann nou. Men pèpetyèl remizajou la, revèy ayisyen an, revele kisa nou genyen kòm pouvwa, kòm richès. Se atravè tradisyon nou, nou kapab fè l. Se pa yon kesyon de relijye, men se yon kesyon de rekonèt kiyès ou ye, konn kote w sòti, konn kote w prale. E se sa yo ki enpòtan pou nou kòm moun. Kòm moun, e pa nenpòt kiyès, ki se youn nan pèp eritye de youn nan pi bèl tradisyon, eritye de youn nan pi bèl gè ki pa janm fèt dan lemonn, ki se la bataille de Vertières.